Fathers broke the shackles of slavery in 1804. Lè zansèt nou yo te pete chenn esklavaj an 1804. They saw themselves leaving the house of servitude to step into the open plain of self-determination. Yo te wè tèt yo k ap soti nan plantasyon esklavaj pou yo antre nan yon monn kote yo te lib pou fè pwòp chwa pa yo. They envisioned themselves entering into a land Yo te anvizyone ke y ap antre nan yon tè of liberty, equality, and fraternity. De libète, egalite e fratènite. And I will add to it E m ap even adisyone prosperity. Menm pwosperite. But 200 years later, Men 200 zan pli ta, we find ourselves languishing in a wilderness of poverty, division, inequality, and oppression. Nou twouve n ap bat lakobat nan yon dezè, nan lamizè, divizyon, inegalite ak opresyon. And we are barred from our promised land. E nou pa menm janm rive nan tè pwomès la. So, like Israel of old, we have come today to break down the walls of Jericho and conquer our giants. Menm jan ak ansyen pèp Izrayèl la, nou vin mache jodi a pou nou kraze miray Jeriko e konkeri tout jeyan pou ki pèmèt pou nou pa janm rive nan tè pwomiz nou. Jodi a, Today, nou sòti nan diferan vil peyi d Ayiti, we have come from different cities of Haiti, nan diferan eta dèzetazini, from various states within the United States, nan diferan kapital nan kat kwen lemonn, from different countries in the world, pou nou ka mache tankou yon sèl pèp. So we can march as one people. Mach sa, mach sa, This march se yon senbòl inite ke nou dwe genyen pou nou kapab rantre nan eritaj nou, nan tè pwomès nou. This march is a symbol of the unity we must have for us to walk into our inheritance, which is the promised land that our forefathers dreamt of. Nou bezwen rann nou kont We need to realize ke nou pa sèlman yon peyi, that we're not simply a country, men nou se yon nasyon. But we are a nation. M ap redi l ankò, nou pa sèlman yon peyi, We're not simply a men nou country, se yon, but we are. Nou pa sèlman yon peyi, We're not simply a men nou country, se yon. But we are a En nation. d'autres termes, In other words, sa ki fè nou Ayisyen, the reason why we are Haitians, se pa sèlman kote nou fèt, it's not only a place of birth, men se kòd familyal, but our brotherhood, lyen fratènèl the link of brotherhood ki konekte nou youn ak lòt. That connects us to one another. M ap redi l ankò, I'll say it again. Sa ki fè nou Ayisyen, What makes us Haitians, se pa sèlman kote nou fèt, it's not only our place men of se birth, kòd familyal, but our link of se brotherhood. lyen fratènèl It is the link of ki brotherhood konekte nou youn ak lòt. that connects us to one another. Nou bezwen rann nou kont We need to realize ke kèlkeswa kote nou ye, that regardless of where we live, kèlkeswa jan nou eduke, regardless our level of education, kèlkeswa sa nou posede, regardless of what we possess, nou tout all of us, se yon sèl pèp. We are one people. Ann nou di yon sèl pèp. Say one people. Ann nou di yon sèl Say pèp. one people. Ann repete, yon sèl Say pèp. one people. Redi l ankò, yon sèl pèp. Say it again, one people. Pa gen yon Ayiti pou moun ki anndan, yon lòt Ayiti pou moun ki deyò. There's not a Haiti for those who live inside and another M ap Haiti for redi l those ankò. outside. I'll say it Pa gen again. yon Ayiti pou moun ki anndan There's not a Haiti for those e yon inside lòt Ayiti pou moun ki deyò. and another Haiti for those outside. Genyen yon sèl Ayiti. There's one Haiti. Rale fòs ou di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Pa gen yon Ayiti pou moun ki konn li. There's not a E Haiti yon for lòt those who are Ayiti pou hearing moun ki pa konn li. and for those who cannot read. Genyen yon sèl Ayiti. There's only one Haiti. Ann nou di yon sèl Say Ayiti. one Haiti. Ann nou di yon sèl Say Ayiti. one Haiti. Pa gen yon Ayiti There is not a Haiti pou boujwa avèk cheve swa. for the bourgeois with nice E hair yon lòt Ayiti pou malere k ap kreve. and another Haiti for the peasantry. Gen yon sèl Ayiti. There's only one Haiti. Ann nou di yon sèl Ayiti. Say only one Haiti. Ann nou di yon sèl Say Ayiti. one Haiti. Ann nou di yon sèl Say Ayiti. one Haiti. Ebyen, pi bonè nou konprann sa, Where did we get that? pi bonè n ap. kòmanse mete tèt nou ansanm. The sooner we get that, we will Pou n understand. konpòte nou kòm yon sèl pèp. So we can start behaving as one people. Mwen di pi bonè nou konprann sa. The sooner we understand that, Pi bonè n ap kòmanse mete tèt nou ansanm. the sooner we'll get our heads together. Kèlkeswa kote nou ye. Wherever we may be, An Ayiti. in Haiti, Oubyen andeyò d Ayiti. or outside of Haiti, Jan nou mache jodi a. the way we are Kòm today, yon pèp. as one Kòm people, yon nasyon. as one nation, N ap mete tèt nou ansanm. we're going to get our heads Pou nou together rezoud pwoblèm nou to ansanm. resolve our problems Leve together. men w anlè, di yon sèl Say Ayiti. one Haiti. Di l pi fò, di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Wi, pou yon nouvo jou louvri. Yes, for a new day to come. N ap bezwen viv ansanm. We will need to stick together. Men se pa sèlman sa. But that's not all. N ap bezwen reve ansanm. We will need to dream together. Travay ansanm. To work together. Soufri ansanm. To suffer together. E si sa dwe fèt, And if it be, menm mouri ansanm. even die together. Konbyen moun ki kwè l konsa? How many people believe that? Ah! Hey. Gade twa moun kote w di, di ansanm, Say it again. ansanm. We're together. Nou vin nan mach la jodi a. We have come to this march today Pou nou pran responsabilite nou. to take our responsibility Piblikman. publicly Nan zafè peyi nou. regarding the matters of our nation. Mwen di nou vin nan mach sa jodi a. I said we've come to this march today Pou nou pran responsabilite. to take our responsibility Piblikman. publicly Nan zafè peyi nou. regarding the matters of our country. Paske nou konprann yon verite. Because we understand this truth. Nou konprann yon verite. We understand this truth. Verite a se sa. The truth is this. Nou tout pa koupab. We may not all be culpable, Men nou tout responsab. but we are all responsible. Mwen di nou tout pa koupab. I said we're not all culpable, Men nou tout responsab. but we are all responsible. Di l avè m, nou tout pa koupab. Say, we may not all be culpable, Men nou tout. but we are all, Nou tout pa koupab. we may not all be Men nou culpable, tout. but we are all, Nou tout. we're all Nou responsible. tout. We're all responsible. Nou tout pa koupab. We may not all be guilty, Men nou tout responsab. but we're all responsible. Nou tout responsab. We're all responsible Paske se nou menm sèlman. Because it is only we, Ayisyen òdinè, common Haitians, ki ka bay yon repons dirab e veritab a peripesi peyi Dayiti ap pase. Who can give a definite and durable response to the Haiti's Se nou, dilemma. sèlman nou menm. Only we, Sitwayen òdinè, ordinary citizens, ke m rele lè Amos, that the Amoses, ki ka bay yon repons dirab e veritab that can give a definite and durable response avèk kalamite peyi Dayiti. to the calamity of Haiti. Pandan plis ke 200 lane, For more than 200 years, n ap plede poze menm kesyon. We've been asking the same questions. Kisa politisyen yo ap fè? What are the politicians doing? Kisa boujwa yo ap fè? What are the bourgeois doing? Kisa kominote entènasyonal la ap fè? What is the international community doing? Men n ap poze move kesyon. But we're asking the wrong question. Kesyon an se pa kisa boujwa yo ap fè. The question is not what are the bourgeois Kisa doing? politisyen yo ap fè? What are the politicians Kisa doing? kominote nasyonal la ap fè? What are the international community Kesyon an doing? se kisa nou menm? The question is, what are we? Kisa nou menm? What are we? Kisa nou menm? What are we? Kisa nou menm n ap fè? What are we doing? E se vrè kesyon an sa. And that's the real question. E m santi jodi a, And I feel that today, nou kòmanse poze tèt nou kesyon sa. we're starting to ask ourselves this question. E nou kòmanse bay repons a kesyon And we sa. start to give response to this question. Mezanmi, ann nou klè. Well, let's be clear, dear friends. Nou pa ka lage avni nou, We cannot commit our lives, fanmi nou, our families, lavi nou, our lives nan men de twa malfini. into the hands of a few opportunists. Eu tô. Listwa aprann nou History has taught us ke gran chanjman nan yon sosyete that significant changes in society pa fèt are not done toutotan sa ki pi ba yo until those who are lowly pa leve kampe do not rise up pou yo pran demen yo ak demen. Take full charge of Di m ap tomorrow. pran demen m ak demen. Say, I'm going to take full charge of Di my m ap pran destiny. demen m ak demen. I'm going to take full charge of my Di m ap pran destiny. demen m ak demen. I'm going to take full charge of my M p ap destiny. lage l nan men I won't commit it to the hands boujwa, of the ni bourgeois politisyen, or the ni politicians kominote entènasyonal. or the international Jodi community. a, Today, mwen vin pran demen m ak demen. Come to take my destiny by my hands. Si w kwè sa, di glwa. If you believe, say glory. Pou nwa te ka gen menm dwa avèk blan Ozetazini, For the blacks to have the same rights as the whites in the U.S., se te yon koutiryè, it took a yon seamstress, fanm òdinè, an ordinary woman, ki te refize bay plas li nan who yon kamyonèt. refused to give up her seats in a bus. Jou sa, That day, fanm sa ke yo te rele Rosa Parks, that woman named Rosa Parks, li te leve kanpe she stood up pandan l te chita. while she was sitting down. Pou revolisyon ayisyèn nan te eklate, For the Haitian Revolution to explode, fòk te gen yon esklav nan plantasyon Breda it took a slave from the Breda ki plantation te leve kanpe pou l deklare, who rose up and declared, Je suis né esclave, I was born a slave, mais la nature m'a donné l'âme d'un homme libre. but nature gave me the soul of a free man. Mezanmi, Ayiti n ap chache a, Dear friends, the Haiti we're longing for, li p ap sòti nan syèl pou l tonbe atè. it won't simply come down from heaven to the Wi, to n ap earth. bezwen priye. Yes, we'll need to pray. N ap bezwen priye pou fòs. We'll need to pray for N ap strength. bezwen priye pou gras. We'll need to pray for grace. N ap bezwen priye pou entèlijans. We'll need to pray for intelligence. Men apre nou fin fè sa, But after doing that, fòk nou mete men nan pat la we need to put our hands to pou the n fè plow rèv la tounen reyalite. to usher the dream into reality. Tout moun ki kwè sa, di glwa. If you believe, say glory. Di glwa. Say glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Glwa, glwa, glwa. Glory, glory, glory. Donk, jodi a, So today, nou vini tankou yon pakèt Amòs. we have come to this march as many Nou vini Amoses, tankou yon pakèt Amòs. as troves of Amoses, Tankou yon pakèt sitwayen òdinè as ordinary citizens ki santi ke nou fè silans pandan twò lontan. who felt that you've been quiet for too long. Nou santi nou fè silans pandan twò lontan. We felt that we've kept quiet for too long. Donk, aprèmidi a, So this afternoon, nou tout kite kay nou, we have all left our homes un peu partout à travers le monde, all over the world pou nou di nou pa ni pwofèt, to say we're neither prophets ni pitit pwofèt, nor sons of prophets, men Bondye rele nou atravè konsyans nou but God has called us through our conscience pou nou pale aprèmidi a, to speak this afternoon epi pou nou di souf pou and to Ayiti. say relief for Haiti. Souf pou Ayiti. Relief for Haiti. Souf pou Ayiti. Relief for Haiti. M pa tande w, souf pou Let me Ayiti. hear you. Relief for Haiti. Mezanmi m yo, Well, my friends, nou p ap sèlman pale, we won't just be all talk. N ap aji tou. We will make moves. N ap rele moun nou dwe rele. We will call who we must. N ap ekri moun nou dwe ekri. We will email who we must. N ap mache anndan Ayiti e n ap mache deyò Ayiti. We will march inside of Haiti and we will march outside of Haiti. N ap mache jiskaske gwo tonton miray Jeriko ki devan nou yo tonbe plat atè. We will march until the giant of walls of Jericho will fall down flat. Ou bezwen konprann aprèmidi a You need to understand this ke afternoon mach sa a, that this march se pa sèlman yon bèl moman, is not simply a social movement, men se kòmansman yon gwo mouvman. but it's the beginning of a revolutionary Mwen di mach movement. sa a, I said this march se pa sèlman yon bèl moman, is not simply a social men se pastime, kòmansman yon gwo mouvman. but a beginning of an international Yon gwo movement. mouvman ki pral kontinye pran fòs, A beginning of a movement that will take pran strength teren, and pran jarèt, and take intensity jiskaske li ba nou rezilta konkrè. Until it gives us Mwen di concrete mouvman sa results. I said this march, mouvman sa this movement, l ap kontinye pran fòs, it will continue to strengthen, pran jarèt, to expand, pran teren, to take territory jiskaske l ba nou rezilta konkrè. until we get concrete results. Se yon mouvman It is a movement ki dwe la make, ki dwe kite yon mak monimantal sou listwa. that will leave a monumental mark on history. Nou mache jodi a So we march today nan diferan vil in different cities peyi d Ayiti. in Haiti. Nou mache jodi a We march today nan 10 depatman in the 10 departments e nan diferan vil peyi d Ayiti. and the different cities in Haiti. Pou nou di ke nou dakò angaje nou nan lavi sivik. To say that we will take up our civic duties. M ap redi, pandan nou mache I said while we're nan marching diferan depatman nan peyi in the d Ayiti, different departments in Haiti, nan diferan vil, in the different cities, nou mache pou nou di nou dakò angaje nou, we march to say that we will take nou on dakò angaje nou nan lavi sivik. into our civic responsibilities. Lè lè a rive, When the time comes, lè lè a rive, when the time comes, n ap sòti pou n vote, we will go out to vote, kèlkeswa jan sa ye. no matter how treacherous it may Paske be. pawòl Bondye di, Because the word of God si says, w ap gade van, if you look at the wind, ou p ap janm seme. you will never sow. N ap egzèse pouvwa vòt nou, We will exercise our voting power, men nou p ap janm vann li. but we will never sell it. M ap redi l ankò. I'll say it again. N ap egzèse pouvwa vòt nou. We will exercise our voting power, Men nou p ap janm vann li. but we will never sell it. Tande sa. Listen to this. Kèlkeswa kote w ye, Wherever you may be, zanmi m yo ki an Ayiti, my friends in Haiti, ou Pòtoprens, or Port-au-Prince, ou Okap, or Okap, ou Jakmèl, or Jacmel, ou Leyogàn, or Léogâne, kèlkeswa kote w ye an Ayiti a, wherever you are in Haiti, tande sa. Listen to this. Pa janm kite pèsòn achte vòt ou. Don't ever let anybody buy your vote. Pa janm kite pèsòn achte vòt ou. Don't ever let anyone buy your vote. Vòt ou se avni ou. Your vote is your conscience. E vòt ou se peyi ou. And your vote is your country. Lè yon moun achte l, l achte toulède. Whoever buys it buys both. M di w vòt ou se avni ou. I said your vote is your conscience. E vòt ou se peyi ou. And your vote is your country. Lè yon moun achte l, When anybody buys l achte toulède. They will buy both. Donk, Ayisyen ki an Ayiti, So Haitians in Haiti, vote, vote, men pa vann. But don't sell. Konbyen moun ki dakò ak sa? How many people agree with that? Jodi a tou, Today also, nou menm ki nan dyaspora, we who are in the diaspora, nou vin mache nan diferan vil, we've marched in different cities nan dyaspora, in the diaspora, pou nou di nou menm tou, to declare that we also, nou pral itilize enfliyans vòt nou genyen nan dyaspora pou n konbat pou yon meyè Ayiti. We declare that we will use the influence of our vote to advocate for the betterment treatment of our Haiti. Ozetazini sèlman, And in the U.S. alone, gen plis ke 2 milyon Ayisyen Ameriken ki kapab vote. There are more than 2 million Haitian Americans who can vote. Plis ke 2 milyon Ayisyen ki kapab vote. More than 2 million Haitians who can vote. Nou dwe itilize pouvwa sa a. We must use that power. Non sèlman pou byennèt peyi ki resevwa nou an, Not only for the betterment of our host country, men tou pou patri ki akouche nou an. But also for the homeland that gave us birth. Donk, n ap di Ayisyen ki nan dyaspora yo, So we're saying to the Haitians in the diaspora, vote. Vote. Vote nan tout eleksyon. Vote in every election. Vote pou alye k ap goumen pou dignite pèp ayisyen. And vote for the allies we are fighting with. M ap di sa ankò. I'll say it again. Nan dyaspora. In the diaspora. Lè gen vòt. When they're voting time, vote. Men vote. But vote. Pou alye For the allies k ap defann peyi d Ayiti. who are defending Haiti. Vote. Vote. Pou alye For the allies k ap defann dignite ayisyen. who are defending the dignity of our people. Li ap pran moun anndan It will take the people who are inside e moun deyò and those outside pou nou mete men nou ansanm for us to put our hands together pou nou leve Ayiti. To lift.